Hello YouTube, sa k ap fèt, sa k regle, sa k tonbe, sa k poze, nou konn sa li deja e zanmi nou Sofia sou kou. Bonjou, bonswa, e depan a kilè ou gad ti tèt videyo sa. Mwen vle di mèsi avèk tout nouvo abone m yo e ansyen abone m yo. E ou menm ki pral pran tan pou gad ti videyo sa, pa bliye abone a pou fin gad videyo sa. Si w poko abone, pa bliye peze ti bèl notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou w ka resevwa l. Nou wè nou vin pale de videyo de Florence ki t ap jwe Ayiti avèk Sweet Micky, bagay sa yo, Tony Mix. So, nou konnen Florence te pran baton, mari l te bat li pou Flav deja. So, m ap montre nou foto kote, m ap montre nou foto kote figi a te anfle an, tout bagay sa yo. So, m vin gade jan l t ap jwe avèk Sweet Micky yè swa. Mwen mande, m poze tèt mwen kesyon, m tèlman sezi, m di èske nèg li an p ap bat li ankò? Paske imajine w, moun ki leve nan Little Haiti, nèg ki leve nan Little Haiti, nan Miami, yo pa jwe devan madanm yo. Yo pa jwe devan madanm yo. Yo ka touye yon moun pou madanm yo. E konsa tou yo ka touye fanm nan tou. So gen se foto jan m wè Florence ap gouye nan bouda Sweet Micky, jan y ap danse. Mwen m panse kisa mari l la ap panse. Si mari l la ka bat li pou Flav, mwen m panse mari l la ka bat li pou sa tou. Paske fò mesye a konnen tou se yon atis Florence vin ye kounya. Fòk li asepte avèk sa Florence ap fè yo. Paske yon atis ka danse avèk yon atis. But m pa konnen kisa yon lòt atis fè avèk yon lòt atis ankò non. But mwen konnen lè yon atis ap jwe sou stage avèk yon atis, m konnen yo ka danse ansanm. But lè m panse lè medam yo sou stage lan, yo pa reflechi si yo gen mari. Paske se san atis lan ki nan kò yo sèlman, yo pa reflechi si yo gen mari. So m ap kite nou gad ti videyo a e m ap li kèk kòmantè pou nou e nan aprè n ap di m, n ap ban m opinyon pa nou kisa nou panse. E si nou panse mari l la ap bat li oubyen mari l la p ap bat li. Anvan m kite nou, anvan mwen pou m li kòmantè yo, m ap kite nou gad videyo a anvan n ap di m kisa nou panse, apre sa mwen pral li kòmantè yo. Ann ale guys. Guys, nou ka wè l ap byen pase, l ap byen danse, li santi li vibe, bagay sa yo, but m panse, èske li pa panse avèk premye sa te pase a? Paske pa tout nèg ki asepte madanm yo ap danse avèk lòt nèg, e pa tout nèg ki asepte madanm yo, lòt nèg ap danse nan bouda madanm yo. But se yon fas Blondine t ap, Florence t ap fè avèk Blondine, but men sa genlè pa t panse se konsa bagay yo t ap ye, se konsa, se sa ki rejim ayisyen an, but men vwala. Tout moun t ap di Florence te twò lage, li fèmen, non, kò l, li fèmen kò l, li pa ouvè kò l sou stage, men kounye a la Florence ouvè kò l sou stage. Nan la men Sweet Micky ap gouye nan bouda Florence, Florence ap gouye nan bouda Sweet Micky, so nou t ap mande Florence, men Florence kounye a mezanmi. So m ta swete li ba nou li fòk nou pran l. Paske m konnen Ayisyen renmen pale moun mal, but m konnen mwen m ap reflechi, si mari l te bat li pou Flav, èske mari l p ap vin leve men sou li ankò pou sa ki pase la kounye a la? Èske nou panse sa p ap fèt? Mwen menm, m panse sa ka fèt paske depi yon nèg jalou, nenpòt sa w fè, l ap sòti pou l leve men sou ou. Si w ba nèg la otorite. Paske gen fanm kounye a la, yo kite yo ba nèg otorite pou nèg bat yo jan yo vle. Pa bliye abone epi tou pataje ti videyo sa e m ap tounen back. Ou kite m pou fè detay, poukisa ou pa t konprann mwen? Señorita, ¿qué fue? B.I.B. baby. ¿Qué fue? Señorita, señorita, dat m ap di ou byen ankò. Arriba, arriba, arriba. Lè m te sou sa, w pa t sou sa. Ahí, ahí, ahí. Señorita, w an reta. Señorita, orevwa. Señorita, señorita, dat m ap di ou byen ankò. Lè m te sou sa, w pa t sou sa. Señorita, w an reta. Señorita, orevwa. M vakabon depi m fèt lan. Mwen chanje pou ou depi kèk tan. Pou mwen te chè tankou vèt lan. Mwen te vle chanje w tankou chèk lan. O kòmansman te gen vi. Ou te wè lajan w t ap rejwi. Pou m te konn fay, pou nou te moute, pou m te moutre devan sosyete. Mwen pa eklere. Pou sakrifis mwen fè, mwen janbe lanfè, mwen kite gangstè, sou m te konte. Mwen pa eklere. Mwen konn bliye fanmi, mwen menm bliye tèt mwen, sèl ou m wè. Lè m pa gen m prete, lè m pa gen m plane pou m ede w. Men grakoye, pou. ou pa gen memwa. Mwen te renmen tifi a, pou li m t ap fight nan vi a. Lanmou s on maladi, se sa manman m toujou di. What now, what now? When m geri nèt, rele rele mèt, men m anba linèt, m ap jere tout fanm a milimèt prè. Yeah, m ap jere tout fanm a milimèt prè. Señorita, señorita, dat m ap di ou byen ankò. Arriba, arriba, arriba. Lè m te sou sa, w pa t sou sa. Ayi, ayi, ayi. Señorita, w an reta. Señorita, au revoir. Señorita, señorita, dat m ap di ou byen ankò. Lè m te sou sa, w pa t sou sa. Señorita, w an reta. Señorita, au revoir. Se mwen ki bilan de bòs la. Depi m marye m atann a divòs la. M pa gen sekrè lajan k fòs la. Si w pa zonyon w p ap nan sòs la. Depi lè w ale a ben m fè pwofi. Bagay yo chanje kounya se gwo biyè. Lè medam yo wè m yo di se youpi. Paske nan men yo m pral lage gwo biyè. Moun sa yo konsa yo ye, sitou lè yo byen kanpe. Si w pa gen lajan, se mete kò sou kote. Lajan pa fè moun, moun ki fè lajan. Avyon pa fè bak, men li fè avan. Aprann renmen moun ki renmen w. Aprann konnen moun ki bezwen w. Kounya se fanm k ap spend money, n pa fè foli. Si w pa gen kòb, nou p ap ka di l menm ke w joli. Rele mwen pimp kounya m gen fanm pase fanmi. Rele m hard guy, pou sa m travay, pou sa m batay, kounya m shy guy. Señorita, señorita, dat m ap di ou byen ankò.